Yo men, ou wè sa Real fè moun nan final la dimanch men. Ah, sa pa de Real men. Yo wè gen Real papa. Aprè lè mwen avèk ou menm piti te chita n ap pale men. Sa pa de Real baz. Wont, m wont men. M panse Real ta leve nivo devan Barcelone men. Wè sa nèg yo al fè men. Ou bon men w al wont. Se. Yo men, ann kite kantik ann pran priye men. Ou pa gen kèk bòs televizyon men. Sa gen kote bay wè men. Li gate? Monchè, televizyon m nan ap plede ban m pwoblèm men. Sa l gen? Yo men, m pa konnen si se pwoblèm touch li genyen oubyen m pa konnen si se klòch la ki fin ale men. Yo men, m konnen men, lè m al gade televizyon ka moun, rezilta m jwenn nan match ka moun, e pa li m jwenn nan televizyon lakay la men. Yo, lè final lan e la e 18 novanm lan apa final koup di mond lan menn. M pat gad match la lakay la menn. M t al gade l ka vwazinaj lan menn. Ajantin chanpyon, m kontan menn, m ap pran plezi m. Men yèswa m al gade repriz la lakay la menn. E Lafrans m wè k chanpyon menn. Lè w gade repriz la? Lafrans wi menn ki pase menn. Kyèt. Sa vle di, fò la ba w diferan. Wi menn. Kyèt. Monchè, se sa ka fèt. Paske kon la, lanati ap travay menm. Sa vle di, la sa ap travay, vire tounen, la sa ap vire bay, li ka fèt wi. Li ka fèt. M pa konnen se pwoblèm klòch li genyen menm, m pa konnen. E men genlè klòch la tonbe, oubyen tou bay kle. Kòman sa rele ankò? Bouji a. Li ka gen pwoblèm bouji tou. Sa m di w la menm. Li di, e bouji a pou bay pa simen nan bouji a. Sa m di w la, tcheke bòs tele a. Bòs tele. Sa konn ranje machin nan. Yo. Wè m vin la menm tris menm. Monchè m wè sa menm, m potko vle di w anyen men sa k pase menm. Yo. Ou konn granpè m nan wi menm. Wi. Se mouri menm. Oh! Kilè menm? Misye mouri menn. Sa semèn pase yo la misye mouri menn. Yo, misye mouri menn, e pa se yon ankò non papa. Ban m bo non menn. Sa fè m mal la menn. Misye mouri. Nan veye misye menn, m chak semèn ta bay misye nan bwè menn, nan bwè nan trip frè. Manman frenk! Manman! Yo, ou konnen nan antèman ankò baz, n ap manje ansanm, m konnen misye baz, ou konnen menn, aprè antèman misye mouri menn. Baba!